swiv de trè prè sa k ap pase ann Ayiti. Nou pral rejwenn jounalis veteran Sandra Lemaire ki pral di nou ki pozisyon kominote entènasyonal la, kijan y ap wè sitiyasyon k ap dewoule a nan peyi Dayiti. Alo, Jacquelin? Wi, Sandra. Mwen fèk sot genyen kòmantè Depatman Deta sou sitiyasyon an ann Ayiti. Donk, te m li l pou ou kisa ke yo di. Lèzetazini, ansanm avèk òganizasyon entènasyonal, kontinye mande tout manm sosyete sivil ayisyèn nan pou yo respekte lòd konstitisyonèl la. Nou lanse apèl bay gouvènman ayisyen an pou l òganize eleksyon lib e onèt pou ke palman an kapab reprann wòl lejislatif li. Lèzetazini adopte menm pozisyon avèk l'OEA, Òganizasyon Eta Ameriken, ki di fòk transfè pouvwa egzekitif la fèt yon fason demokratik. Yon nouvo prezidan eli dwe ranplase prezidan Moïse lè manda li bout 7 fevriye 2022. Pèp ayisyen an merite opòtinite pou l eli lidè li chwazi epi restore enstitisyon demokratik yo. Lèzetazini ensiste pou gouvènman ayisyen an egzèse restren, mete dlo nan diven l, nan afè pase dekrè a e sèvi avèk pouvwa sa a sèlman pou òganize eleksyon lejislatif oubyen pou fè fas a kesyon ijan kote lavi pèp la, sante pèp la oubyen sekirite pèp la menase pou ke palman an kapab reprann responsabilite konstitisyonèl li kòmsadwa. Donk sa se pozisyon Depatman Deta a, nou fèk sot pale avèk yo e yo di ke manda Prezidan Moïse bout an 2022. Mwen genyen pou ou tou, Jacquelin, pozisyon l'ONU sou sa k ap pase ann Ayiti. E pozisyon sa vini dapre pòtpawòl l'ONU ki rele Stéphane Dujarric. Li fè nou konnen ke sekretè jeneral l'ONU an, Antonio Guterres, ap swiv de trè pre sitiyasyon an Ayiti. Li fè konnen ke li trè ankouraje pa volonte plizyè manm sosyete sivil la pou yo jwenn yon solisyon pou kriz la epi asire ke eleksyon jis, lib e onèt dewoule nan mwa k ap vini yo. E pozisyon pa yo tou, sè ke Prezidan Jovenel Moïse te prete sèman 7 fevriye 2017 pou yon manda 5 an, ki vle di ke li va bout an 2022. E m ap tou ajoute rapidman pou ou, Jacquelin, ke pòtpawòl l'ONU an defann BINUH, BINUH, e paske nou konnen ke gen yon lèt ke RNDDH te voye bay Madam Lalime, kote li kritike konpòtman li. E sa l'ONU, pòtpawòl l'ONU an di, se ke BINUH gen yon manda ke Konsèy Sekirite a detèmine e ke se pou li bay gouvènman ayisyen an konsèy pou l pwomouvwa demokrasi, stabilite enstitisyon an, bòn gouvènans e respekte eta de dwa epi asire ke gen yon anviwònman stab e pasifik nan peyi a. Donk, yo yon ti jan rejte kritik ke lèt la voye. Manm opozisyon an lanse kont yo. Ok.